Kèt mesye. Granm maten sa yon moun pa ki bay pou vin frape se bay lakay mwen pou vin frape, vin anpeche moun manje. Granm maten sa w ap manje menm. Granm maten sa w vin lakay mwen. Èske m pa vin lakay ou pou di w? Koman la? Paske e mennaj mwen k ap vin kote m la menm. Sa l vin fè? Li te di m konsa l gon bagay pou l di m, so e de fas. Kiyès sa menm? Patricia. Ou pa konn Patricia? M konn Patricia men ou gen twòp fanm menm. Ah kite, ou renmen Patricia anpil menm, poukisa w pa kite lòt fanm yo menm? Yo renmen Patricia e m pa kache di w m pa kite tout fanm yo baz. Ou panse player se yon bèl bagay li ye? Yon player toujou ret yon player wi. Se vre? E, men gad sa menm. Yo, men m ba l nan chanm mwen menm. Si e manzè m, m a voye l kote m menm. Dakò menm. Prepare w wi baz. Yeah, yeah, m ap jere sa menm. M a voye w bagay la. Sa? Jeff la? Li la, li la. Bonjour. Hi. Ok, kot Jeff, m pa wè l. Li la, wi. M gon sipriz pou Jeff jodi a. M ap fè kè l kontan. Ak kisa? Jeff gen 2 zan depi l ap reziste yon bagay, jodi a m ap resi ba l goute a. Ou resi ba l goute aprè 2 zan. Mechan anba kisa? Non, sa pa rele mechante yo, mezanmi. Yo, nan tan sa difisil pou yon gason fè 2 zan ap reziste pou bagay sa, hein. Ebyen, se sa k pral pwouve m ke Jeff renmen m vre. Se byen. Wi. Men a kondisyon, m gen yon kesyon pou Jeff. Si li reponn li, m ap di l sipriz la. Men si li pa reponn li, m sorry pou li, m ap oblije bay vag. Poukisa w bay vag la si li pa reponn li? Paske se yon dat ke Jeff pa ta sipoze bliye. Yon gason pa ta sipoze bliye dat sa. Dat? Kèt mesye! Jeff pran nan cho. M pa konn sa Soso bagay konsa non menn. Misye neglijan twòp. Ok ok. Se Patricia pale de yon dat, yon dat ki enpòtan anpil nan relasyon e ke ni youn ni lòt pa sipoze bliye sa. Sa l ta dwe ye la? Ok. Nòmalman yon fi ap toujou sonje ki lè yo te di yon gason wi ke yo dakò menm avè l. Just pou lè yo pral gen 1 an 2 zan pou yo fete sa. Non, m pa kwè se sa. Oubyen dat l ap pale a se dat maryaj. But non! Li pa ka sa. Bon, bon Jeff poko marye. Ok. Dat l ap pale a se dat li fèt. Yon fi p ap janm dakò pou mennaj li bliye jou fèt li. Paske se yon bagay ki enpòtan anpil pou yo. Wè, m santi se sa. Se de dat li l ap pale. Dat anivèsè l. Mwen pale avè w, ou lwe konsa. Sa gen ak sa w panse la? Non, pa lwe non. Ou t ap mande m anpil de kesyon an pasan. Pou bagay sipriz la. Ki jan de kesyon li ye? Wi, m ap poze l yon kesyon, paske se dat anivèsè m, si l sonje l. Oh, e pa byento w pral genyen? Non, e demen m ap majè. Demen w prese majè? Wi. Ok, si se demen l di l ap prese majè, donk demen se fèt li. E l ap gen 18 an, piske aj adolesan kòmanse a laj de 12 an epi l fini a 17 an. Epi majè li menm kòmanse nan 18 e plis. Kidonk, jodi a 5 desanm, demen ap 6, ki vle di l fèt 6 desanm. But ane a se 2002 l ta sipoze ye. Paske nou an 2020, lè w fè 2020 mwens 2002, l ap bay 18. Kalkil matematik kanmenm. Ok, donk li fèt 6 desanm 2002. Se yon pyèj pou Jeff. Paske se demen ki fèt li e Jeff pa menm konn sa menm. E ou pa bezwen yon jeni pou w imajine kisa k ap rive si Jeff pa reponn kesyon sa. Cheri, ki dat nou fèt? M pa konnen. Ou pa konnen? Ou serye? Shit! Kisa pou m ta fè la? Ok, ban m ekri misye rapid. Damn! Telefòn mwen dichaj. Jeff pran nan cho. Yo, mwen yon ti jan biza, ban m al jwenn Jeff. Mwen yon ti jan biza. Talè, talè, li te di m pote yon bagay pou li. Kòm m pral vini anlè a, m a tou ba ou pote l ale. Bagay m bezwen anlè a. Ok, ban m ale. Yon ti tan mwen. Vini. Bay li mwen silvouplè. Li anlè a. Woy. Bonjou cheri. Anmwey la, men sa pou yo banm ba ou. Yon fanm? Cheri, ki dat nou fèt? Oh damn, m mouri frèt e sa pi wont si m pa ta reponn kesyon sa. Dat anivèsè mennaj mwen. E m pa menm raple m menm yon bout nan dat la. Oh my God! Sa m ta fè la? Yo, men m bal nan chanm mwen menn. Si e manzè m, w ap voye l kote m menn. Dakò menn. Prepare w baz. Ou kwè Théo t ap janm kite m nan cho sa pou kò m? E sa Théo konn ba ou? E sa Théo konn ba ou? Men wi, sa e toujou pou Théo voye yon vye koka ban m. Alòske m pa t ap bwè koka. Siman koka se repons lan? Non, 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 li pa ka repons lan. Li ka mwayen ki fè m jwenn repons lan. Epitou, ki mak fèt sa pou menm nan? Dat anivèsè w m pa ta konnen an cheri. M pa di sa non, m jis poze yon kesyon. Ranje, ranje chèn nan nan kò w. Sa m gen la cheri? E dat anivèsè m mande w wi, reponn mwen non. Cheri, 6 desanm 2002 m ta bliye an? Sa w fè konsa cheri? M bay yon majisyen, masès mòd pou m jere ti sa. Si te voye yon rès koka ban m, sèke dat lan tou ladan l. Yo! M wè dat lan ladan l vre wi. Ann imajine kijan misye mete dat lan nan koka ban m. Ya! Misye bon wi! Li ekri l ak yon fèt nwa epi tèt anba ankò. Yon fason pou l pa bay l ap pot koka ban m. Yo! Théo fò wi! Anyways, m fò!